Her alarm goes off and she gets up to watch. Bonjou, bonswa tout moun. Yon fwa ankò, se manman Matis ki antre lakay nou pou yon lòt leson e lang kreyòl ayisyen an. Si nou gade nan videyo m te fè dènyèman, n ap wè nou te plis pale sou alfabèt la. Jodi a nou vini pou nou pale, pou nou itilize ansanm avè nou mo nou jwenn nan chak jou. E nou itilize li pou tout aktivite. E pou di bonjou, de fason familye, donk yon moun ou deja konnen, ou gen yon relasyon avè li, ou te rankontre deja, ou ka di li sa k pase, sa k ap fèt. Se yon fason pou di l bonjou, bonswa, pou mande l kòman l ye. E jan m di a, si ou pa t konn moun nan deja, ou pa t janm gen okenn relasyon avè l, ou pa ka parèt sou li pou di l sa k ap fèt, sa k pase, se kòmsi ou manke moun sa a respè. Byen ke m wè gen etranje ki pa konprann sa, ki itilize sa k ap fèt, sa k pase, si yo parèt sou ou, yo konnen se Ayisyen ou ye. Donk se mo sa yo konnen le pli souvan, sa k pase, sa k ap fèt. Donk se yon fason pou di moun nan bonjou, bonswa, kòman l ye. Dezyèm fason ou ka salye moun nan, kouman nou ye, oubyen kouman ou ye. Se fason ou ka salye l pou mande li, pou mande li, se fason ou ka di l bonjou tou, se yon fason ki gen plis respè pou di l bonjou. Si nou vle ale dirèkteman fason pou di l bonjou a, ou di bonjou. Bonjou se fason pi distenge pou di yon moun bonjou. Bonswa, se menm jan, ou konnen se aprè midi, ou di l bonswa. Si li aprè midi, ou te fè yon bon bout tan avèk moun nan, ou pral lakay ou, ou fin pale avè l nan telefòn, ou ka di l bon lannwit nan aprè midi. Si se lajounen, w ap di l bon lajounen. Ou tande gen anpil moun, jan m di a, moun ki vrèman enstwi, ki plis edike yo, plis pale kreyòl fransize. Donk, si n fè eksperyans lan, n ap wè moun yo pale, ka di l kareman, yo gen dwa di moun nan, bòn joune. Donk, se fason, men bon kreyòl la, pou di moun nan bòn joune, se bon lajounen. Si la, si yon bagay k ap, w ap pale moun nan de yon bagay ki pase yè, ou ka di l ayè. Ayè ou jwenn li plis pou moun ki nan, ki abite nan andeyò yo. E jan m te di nan dènye videyo m nan, moun ki pa tèlman fò lekòl oubyen k ap viv andeyò pale pi bon kreyòl pase moun ki nan vil yo, paske nou fè lòt fwotman ki fè sa vin modifye kreyòl nou menm nou pale. Donk, ou ka di moun nan yè oubyen ayè si w ap pale de yon bagay ki pase yè. Si bagay la se pase, se yon bagay ki pase yè, men se lannwit, ou di yèswa. Yèswa. Si bagay la pase maten, epi ou bezwen eksplike moun nan bagay la, yon bagay ki te pase yè maten, w ap di yè maten. E nou pa bezwen yon jan, nou pa bezwen vrèman gen pwoblèm, m pral ekri tout siyifikasyon yo anba videyo sa. An fransè epi an anglè. Pou l ka pi fasil pou nou, pou moun ki pale anglè, moun ki pale fransè, konprann sa m ap di a. E pi devan, m pral eseye mete sa m sot di la yo nan yon fraz. Demen, se fason pou di, tankou ou gen yon aktivite pou fè, men ou pa ka fè l jodi a, ou di moun nan demen. Donk moun ki pale fransè yo, n ap wè gen anpil bagay ki sanble, son yo, pawòl yo sanble avèk fransè. Men yo pa ekri menm jan. Jodi a, se pou aktivite, yon bagay ou te gen pou fè jodi a, ou vle mete l nan yon fraz, ou di jodi a. Maten an. Si se yon bagay ki fèt maten an, se yon bagay ki pase, e ou bezwen pale avè, de li, ou di maten an. Kounye a, se aktivite ki fèt nan moman menm ke n ap pale a. Tankou mwen, m ap fè videyo sa, m di kounye a, m ap fè videyo. Donk, se bagay ki pase pandan, se pa yon bagay ki pase pandan, yon aktivite ki fèt pandan m ap pale. Pita, se yon. yon bagay ou gen pou fè nan yon tan ki gen pou vini. Pita. Pita. Aprè midi a. Ou pozisyone sa w gen pou fè a nan yon tan aprè midi a. Pita, ou konnen ou pral fè l, men ou pa gen yon lè egzak pou fè l. Aswè a. Tout sa se yon bagay ki gen pou fèt, men ou itilize yon tan pou eksplike sa. Nan yon ti moman, se menm jan. Se yon aksyon ki gen pou fèt nan pa twò lontan. Nan yon ti moman, oubyen talè, oubyen nan yon ti tan. Tout vle di menm bagay. Touswit, se aktivite, kounye a menm ou deside fè aktivite a. Touswit. Epi gen yon mo m te dwe mete nan tèt videyo a, men m vin panse avè l jis dènye, nan dènye moman, se byenvini. M wè moun yo itilize souvan, men ou p ap al andeyò pou w jwenn yon moun di w byenvini. Moun nan ap di w ou lakay ou. Nou pa itilize l anpil nan milye pa nou, jan m di a, paske nou menm nou, nou gen anpil fwotman ki swa edikasyon oubyen pou parèt pi edike, nou itilize plis byenvini. Men mo egzak la, mo ou ka di moun ki pou fè l santi l nan li menm nan, se ou lakay ou. M espere ke mo sa yo n ap kenbe yo si n vle fè konvèsasyon, se yo an gwo ki ka pèmèt nou sitiye sa n ap di a nan tan. Nou ka poze moun nan kesyon sou kijan l ye pou salye li, se mo sa yo. Donk, jan m te di a, m pral eseye fè yon ti fraz avèk, m pral eseye fè yon ti fraz avèk tout, èske m ka di, salitasyon avèk ekspresyon, si m ka rele l konsa. Donk, sa k pase, sa k ap fèt, nou pa gen pou n itilize l nan yon mo, l deja yon fraz nan li menm. Kouman nou ye ankò, se menm jan. Kouman nou ye. Bonjou. Si w vle pa pale avèk moun nan anpil, ou salye l sèlman, ou di bonjou. Bonswa se menm bagay la. Bon lannuit tou se lè w fini konvèsasyon avèk moun nan. Bon lajounen. Menm jan pou swete l yon bon jounen. Yè, ayè, sa a nou pral eseye mete l nan yon fraz. Ayè m te lakay madan Brino. Oubyen yè m t ale kay madan Brino. Sa se yon, si n gade byen n ap wè, nou rele li pase, yon bagay ki fèt deja. Yè swa, menm jan ak yè oswa. Donk, yè swa, mwen te mal dòmi. Yè oswa, mwen te mal dòmi. Donk, se yon aksyon menm jan avèk yè, ayè, yè, ki te, ki pa sitiye nan, ki pa sitiye nan tan. Nou sèlman di nan yon jou, ki te, yon bagay ki pase deja. Yè swa, li sitiye l deja, di w se yon bagay ki pase pandan lanwit nan yè. Yè maten, menm jan li sitiye menm yè maten. Nou konnen yon aksyon ki pase deja, men se nan maten. Yè maten, mwen te gen randevou doktè. Demen, se yon aksyon ki gen pou fèt. Wè, a, m te bliye vin lakay ou jodi a, m a vini demen. Donk, se yon aksyon ki gen pou fèt. Jodi a. M pa t ka vini yè non, m ap vini jodi a. Donk se yon aksyon ki ap fèt, ki gen pou fèt, men pa rapò a yon aksyon ki te pase. Maten an. Maten an li twò fè, li fè frèt, m p ap ka soti. Sa ou deja wè e nan ki espas tan li ye. Kounye a. Kounye a, m fatige twòp, mwen pral dòmi. Kounye a, mwen fatige twòp, mwen pral dòmi. Donk, se yon aksyon ki pral fèt touswit. Menm lè w di pral, men kounye a, deja, pral ki se fiti, men kounye a deja montre w ke se yon aksyon ki ap fèt touswit. Pita. M a vin lakay ou pita. M p ap ka vini kounye a. M a vini pita. Ou wè kòman m itilize de nan mo sa yo m sot pale de yo a nan yon sèl fraz. M a vin lakay ou pita, m p ap ka vini kounye a. Aprèmidi, aprèmidi, n ap itilize l nan yon mo tou. Aprè midi a, mwen gen pou m al legliz. Mwen pral legliz aprè midi a. Ou ka mete l devan fraz la, ou ka mete l dèyè tou. Aswè a menm jan. Aswè a m pa deside soti. Mwen twò fatige. Mwen twò fatige aswè a, mwen pa deside soti. Sa vle di gen fason pou mete l swa devan fraz, swa nan mitan. Gen tou ou ka mete l apre, gen mo tou, gen ekspresyon tou, ou ka mete apre fraz la. Touswit. Ou pa bezwen fatige w, m ap vini touswit. Pa egzanp, ou t avèk yon moun, gen yon rezon ki fè moun nan ale kite w, epi moun nan pa gen pasyans tann ou. Lè sa ou gen dwa itilize mo sa. Ou mèt ale, m ap vini touswit. Sa fè moun nan pran pasyans paske l konnen se yon aksyon ki pral fèt touswit, ki pral fèt nan yon moman rapid. Epi nan dènye sa n ap itilize, m sot pale de li deja, se byenvini ou lakay ou. Jan m di w la, sa ou pa bezwen mete l nan fraz. Ou gen dwa vle mete l nan fraz, men li menm nan li menm, li deja di w ki sa l ye. Byenvini ou lakay ou. Bonjou, mesye, bonjou, madam. Byenvini, ou mèt chita. Bonjou mesye, bonjou madam. Ou lakay ou. Fè kòmsi ou lakay ou. Donk, se pou moun nan mete w alèz li itilize mo sa yo. M espere ke ti mo sa yo, jan m te di a, langaj, fason m pale, defini pa fason ke nou menm nou pran fòmasyon. W ap wè, malgre mwen di nou pa ka itilize ke nan plizyè repriz, m itilize l. Pa fè menm jan avè m. M ap eseye pa itilize l, men anpil fwa m pa t konn itilize l, m pa konn sa k pase, kounye a m konsidere l kòm yon defo e m vle travay sou li pou m pa itilize l ankò. Mèsi anpil pou tout moun ki t ap gade, m espere ke n ap pataje videyo a, nou kòmante, nou abone a chanèl la. Jan m di nou an, manman chanèl la rele Manman Matis e nou ap gade si n ka fè yon videyo chak wikenn mete sou li. Nou ka kòmante, di sa n panse, kisa n bezwen plis kòm leson. E m konnen chanèl la pral grandi paske m konnen gen anpil moun ki enterese ak aprann lang kreyòl la. E li pa janm twò ta pou aprann yon nouvèl lang, li pa janm twò ta pou fè nouvo zanmi. E si nou vle pale kreyòl la pi byen, meyè fason an se twouve yon, se jwenn yon moun ki konn pale lang lan, ki pou fè nou, nenpòt lang lan ki pou ede nou fè pratik. E jan m di a, abone a chanèl la, e n ap wè bouton, n ap wè pous la, klike sou li, abone, envite zanmi vin gade, pataje videyo a, e m remèsye nou anpil e pou pasyans nou, e ti tan n pral pran. Pa twò di avè m, se m pa abitye fè videyo, donk w ap wè gen kèk ezitasyon nan lè m ap pale, donk pa gade twòp sou sa, gade sou sa n ap pran kòm leson, kòman l ka sèvi nou nan entèraksyon nou avèk lòt moun, sitou Ayisyen. Sa pèmèt nou fè, si nou chita, pran san nou, li, tande videyo a, l ap fasil pou nou omwen konprann ti mo, epi itilize ti mo senp sa yo nan fraz. Mèsi anpil, a la pwochèn. Babay.